que tu. Se pa nan dènye blende yo te achte yo, se yon blende ameriken yo ki te bay li, ki te enpòtan pou lapolis la. Direktè jeneral lapolis la peye 80 mil dola ayisyen pou rekipere blende a. Men ou fè yon gwo afimasyon la, ankò yon fwa, èske ou gen prèv pou sa, mesye Espérance? Li peye 80 mil dola ayisyen. Moun ki kòmanse negosyasyon an, se te Jimmy Cherizier pou direktè jeneral lapolis la. Epi apre sa, gen chèf krache dife a, ki al krache dife, se yon gang ki nan Jenèf la, ki konpoze sitou de ansyen polisye. E chèf krache dife a, li desann nan, li antann li avèk Izo, yo pot kòb la, avèk yon dam ki ale avèk soutyen e kilòt sou li, se li menm ki te kapab kondwi blende a, e yo remèt li bay lapolis. 80 mil dola. Alò, chèf krache dife a rele Ezechiel Alexandre. Alò, fò nou pa konfonn li avèk yon lòt Ezechiel Alexandre ki se yon polisye ki nan IDMO, e ki se yon enspektè de polis. Gen de Ezechiel Alexandre, yon Ezechiel Alexandre ki se krache dife e ki se Non, alò, men sa m t ap di w. E pandansetan, gen 5 kadav, gen 5 kò ki nan men Izo, ki nan Vilaj de Dye. Sa pa enpòtan pou direksyon jeneral lapolis la. Yo peye 80 mil dola ayisyen pou rekipere blende a. Fòseman gen moun ki toujou ap gade emisyon sa e gen moun ki ap gade l live. Ou vle m ajoute yon bagay sou li? Yo peye 80 mil dola, yo pran ti nèg la. E enspektè jeneral la, Carl Henry, ki an prensip konsène pa operasyon sa, yo te mete l an izolman. Men 2.